Kanpe. Poukisa cheri? Jodi a dènye jou mwen menm pou m kite kay la. E ou pran m ou mete m la tankou son grann, gade fòm rad ki sou mwen. Lè m sot deyò lari a, mwen wè jan medam yo fre deyò a. Ou pran m chak jou leve w al travay ou mete m la masiko. Lè fini gade eta pye m menm zong mwen m pa pral fè. Tankou mwen menm m pa fanm. On sèl pitit la nou genyen. Pran pitit ou. Kenbe pitit ou. Mwen menm, lèse m pou m al viv tan m, pou m al jwi jenès mwen, paske m pa t jwi jenès mwen, m pral jwi jenès mwen. Pran pitit ou. Poko, talè, ban m di w yon bagay trè senp. Fò ti tann mwen talè. Poukisa maten an m leve byen pwòp ansanm avè w, e pa vre? Ou prepare bagay pou mwen pou m al manje. Pou m manje, pou m al travay. Kon m vini, m ap vin ak souri sou lèv mwen, se lè sa w parèt, ou di m konsa, O, men pitit ou, se lè sa ou mwen di m M pa bezwen konn anyen de sa w ap di m nan. M pa bezwen konnen yo. Sandou, al jwenn papi. Sandou, al jwenn papi. Ban m di w cheri, pitit la se pitit mwen li ye, m ap toujou kenbe l. A tout kè ou di sa w di a? Wi, m ale. W ale cheri? Wi, m ale, m pa kapab ankò. A ki kè? A ki kè w ap ale? M pa kapab ankò, eskize m ale. An timoun wi. Eskize m, eskize m ale. Eskize m, wi, eskize m ale. Eskize m ale. Cheri, non. O, cheri, bebe. Ah, misye. Wè jan manman deside lage w nan men m. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men manzè bagay m konnen demen si Dye ve, ou p ap konnen m. Men tou m p ap janm di w kiyès ki manman w. Li pa ka lage yon timoun piti konsa nan men m. Hein, èske w wè manman sa se manman? Sa pa rele manman. Se pou regrèt kont menm nan lavi. N a travay, nou pral chache yon bagay pou nou fè pitit. Tann, m pa ka ret chita la avè w. Tande pitan. M pa ka ret chita avè w. An nou rantre tande pitan. Chéri. Wi bebe. Ou ye menm? Mwen byen cheri, e ou menm? M anfòm wi. Depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. Bon, ou konnen, fòt mwen non, telefòn mwen te nan chaj menm. E vre? Epi machin mwen an pàn, wè sa epi m oblije vin kote w la, men tèlman m anvi wè w. E pa pase m bebe, antouka. Kanmenm nenpòt lè ou vini an m satisfè. Ou bèl anpil cheri. Ou menm tou cheri, ou bo. Apre sa bebe, ou manje? Paske m te fè yon ti bagay pou ou, m wè w pa antre. M te manje l wi mwen menm, ou konnen mwen m pa negosye. Pa enkyete w, m manje. Ou manje? M alèz. Ok, kòman travay la te ye? Pa mal non, men, ou konnen, pa tèlman vin ale byen. Kanmenm, n ap debouye nou. Bebe, sa k fè m renmen w konsa menm? Se yon bagay, yon kesyon m toujou ap poze tèt mwen. M pa konn poukisa m renmen w konsa non. W ap toujou mande m sa k fè w renmen m konsa? Mwen m santi m pa renmen w. Piga w fache non. Poukisa bebe? Se fou m ap fou pou ou. Paske li difisil pou yon moun fou poutèt li vin dwat. Paske m santi mwen m vle fou bebe. Oh! Mwen ap di dèfwa mwen di èske se maji ou fè oubyen kisa w fè pou fè mwen renmen w konsa? Bebe! Paske m santi lanmou nou ale odela menn. Maji a nan mwen l ye cheri. M pa fè maji. Vin nan vi m waw ou fè anpil bagay nan vi m ou chanje vi m konplètman. Pa plis ke mwen papi. M pa regrèt m te gen w nan vi m non bebe. Apre sa cheri, ou pa remake kè m kontan? M santi kè w kontan, m wè w ap souri an. On bèl ti sipriz m gen pou w la. Sipriz ou di m la? Wi. Depi se sipriz kè w kontan m konn bout ou. Non ou konnen, se madanm mwen. An men kè w pral plis kontan cheri. Paske wè sipriz sa m pral ba ou a la, m gentan konnen ke w ap kontan, w ap an jwa, e pa vre cheri? Bondye, m an jwa. Ou prè pou w pran sipriz la? Li pa fè m timid non. M p ap fè w timid bebe. Ou prè? M prè cheri. An pasan bebe, eskize m, ou p ap bwè anyen? Non, m alèz wi cheri. Ou konnen depi m bò kote w, anyen pa enterese m. Poukisa papi? Prezans ou sèlman vo tout bagay pou mwen. Antouka, m pa gen pwoblèm kounye a ou sot nan lari a, ou sot plen vant ou, e sa fè w parèt sou mwen. Non bebe, pa plen vant non. Sa w konnen? N ap jere ti bagay, ti bagay pou madanm mwen papa. Antouka cheri, m sipriz sa, m pa wè kilè pou m di w li e m pa konn pa ki mo pou m kòmanse. Ou prè cheri? M prè pou tout bagay nèt. W ap fè yon ti bo pou madanm ou? Antouka cheri, fè mezi w. M pral ba w ti sipriz la. Cheri? Ou pa remake anyen nan madanm ou? M pa remake anyen. Sèlman, m wè madanm mwen byen bèl. M konnen cheri, madanm ou toujou bèl, men ou pa wè anyen ki chanje nan mwen? Toujou de menm, m pa wè anyen ki chanje. Bebe, je suis enceinte. Ou pa kontan? M konnen w ap kontan cheri. Poukisa? M ansent, Dens. Se yon blag wi ou serye? Kòman m fè pa seryèz la? Ou konnen m konn fè blag? Ou ansent, pa bliye lòt jou ou fè yon bagay konsa. Ou di mwen ansent, ou fè m fè yon mwa m pa ka manje. Kounye a ou nan bay blag sa yo ankò, m di w m pa nan blag sa yo. Ok cheri, m pa nan blag Dens, m seryèz, m ansent. Ou pral papa, m pral manman. Cheri, fè yon ti souri pou m avè w. Souri pou kisa? Pa di m ou fache. Ou ansent, pou kiyès ou ansent la? Pou ou Dens. Pou Dens, waw. Ok cheri. M pa gen pwoblèm. Si w vle pou nou toujou ansanm, w ap retire timoun sa anndan vant ou. Dens, e pa sa w te di m non. Ki pitit m pral retire a? Èske w wè m two prè pou m papa? M poko gen foli papa. Si w gen foli manman, mwen m poko gen foli papa, ok? Dens. Si w pa ka fè sa, depi jodi a nou separe. Cheri! Bliye m! Bliye m! Pa manyen m! Bliye m, ok? Pa manyen m, bliye m! Dens, pa fè sa, Dens! Pa manyen m! Mezanmi kisa m pral fè? Lòt sa Dens te di m. Ou kwè l serye a sa l di a? Sa m pral di, m pa gen manman, m pa gen papa. Sa m pral di Jimmy? Jimmy te deja pa t vle wè Dens deja. Kounye a pou l tande Dens di konsa pou m jete pitit la. Oh Jezi! Wouyy, m pa santi m alèz men apèn fè m te kontan men kounye a menm m pa alèz menm. Sa m ap fè Jezi? Kisa m pral fè? Seigneur, que dois-je faire? Oh mon Dieu, mwen oblije ale. Ban m ale, m pral kote freo pou m eksplike l sa. Chama, kòman w konprann yon gason li fin ansent yon fi, lè fini li lage fi sa, li fin ansent li, li lage l, lè fini li vire do l ale, ki kè ou wè yon gason konsa gen? Deborah, bagay sa grav anpil. Wè lè pitit sa gran, yo menm ankò k pral mache fè djòlè. Pitit sa e pitit pa m, epi ni yo pa t okipe l. Wè lè konsa, gwo papa krab yo ye. Yo sanwont. Karaktè yo a pa moutre yo gen yon karaktè nan figi yo vre. Manman yo konn manman krab tou wi Chama. Ou konn sa? Non sèlman sa tou, yo konn fin fè pitit la, e pa sèlman gason yo ki konsa non. Yo konn fin fè pitit la, lè fini yo pote l bay papa, oh men ti bagay ou a ou te mete nan vant mwen an, men ti bagay ou a m pa k okipe l, degaje w al chache yon lòt fanm pou te okipe l. Gen de lè tou sa e konn fòt paran yo tou. Paran yo sa pral depan de jan yo te leve timoun yo a, lè timoun sa fin ansent, kounye a yo vin lage vay ke vay, yo vin pa jwenn yon bon levasyon nan men paran yo. Sa konn fòt paran yo tou. Se vre timoun, m ka eseye konprann nou. Gen manman krab, gen papa krab. Men sèlman pa jije sa mal. Gen paran yo, pafwa tou, erè a konn devan, konn fòt paran yo. Paske paran yo pa konn kijan pou l jere timoun yo. Paske yon timoun, imajine w, timoun nan bezwen yon sandal li pa ka achte l. Kisa l pral wè? L pral wè l bezwen yon mennaj. Lè l mande mennaj la sandal la, mennaj la pa achte sandal 1000 goud, 100 goud, 100, 500 goud la ba li, li pral wè l ap tou pran woulib sou mennaj. Imajine nou timoun, yon timoun 15 an, 16 an, nou ka jere yon relasyon, li mande nou fò nou gen matirite. Nou konnen nou pat gen matirite nou te bezwen jere yon relasyon. Se sak pa bon nan nou menm nan wi. Matirite a pap ekri nan figi nou men tou gon bagay tou wi. Timoun sa ki leve san manman l oswa san papa l la, li pi fasil pou demen l vin devni yon bagay. Li ka vin devni yon prezidan, yon senatè, yon majistra paske li pat leve a youn nan moun sa yo l ap bat pou l fè valè tèt li pi demen. Nou konprann mwen? Antouleka tou, nou se timoun nou poko nan bagay sa yo, paran nou plase tèt yo byen sou zepòl yo, n a prale. Nou pap ka rete paske depi maten m la, li gentan fè 5 è, m pap ka rete. N ap wè. M vrèman kontan jodi a nou rankontre paske nou gen anpil bèl pawòl pou nou te di paske ou konnen depi ou pa la m pa santi m alèz e non pli ou konnen depi ou pa bò kote m m pa alèz. Moi aussi tou fille. So depi ou pa bò kote m so m pèdi 3 ka nan vi m. Ou konprann? Serye, serye. E pa m kwè sa so ou konn sa tou cheri. Baby. Oh, baby. Ah. Kòman w ye menm? M anfòm bebe, ou menm? M anfòm wi. Kòman jounen an te ye pou ou? Trè byen. An pasan, ou bèl anpil cheri. Oh, mèsi baby. Ou manje avan w vin la cheri? Wi, m manje. M te pase nan restoran m te pran yon ti bagay la. M sove. Sa wè sa ye pou ou? Wi, m te fè sa. Ou byen tou cheri. Santi m kontan gen yon fanm tankou w nan vi m. E paske fò m konn gou lanmou. Fò m santi m vrèman egziste. Fò m santi m ap viv. Ou konn sa m remake pou mwen menm, ou antre nan vi m twò ta. Paske ou te sipoze gentan nan vi m deja. Mwen osi tou cheri. Ou te sipoze nan vi m beb. E non plis, m gen yon sipriz pou ou, pa vre? M kwè de jou an jou, aksyon m yo ap pwouve w sa. E w ap wè sa. W ap wè sa cheri. Anfèt, m pa ka fin di w nan ki pwen ke yo fè m santi m ap viv. Paske bebe, gen yon nan vi m, se tout sa m te swete tande. Paske depi lè w vin nan vi m, tout vid mwen yo konble. Pou m byen di w bebe, Vi m sanw pa gen sans. Fè m timid wi cheri. Se madanm ou. Fè m chak jou, chak jou fè m plis renmen w. Ou fè m wè tout sa m te kapab, menm ke m ta pran syèl la ak tè a m pote ba ou, m pap kapab fin rekonpanse w paske pou jan m santi m renmen w. E m di, ou vin nan vi m twò ta. Ou te dwe vin nan vi m deja. E pou m byen di w cheri, m gon sipriz pou ou. Waw, serye? Yon bèl sipriz pou ou cheri. Atan, atan, atan. Pa di se paske w di w gen sipriz pou mwen an. Men mwen menm, sipriz pa m nan te gentan la avan. Sa vle di w gen sipriz pou mwen tou? Wi, wi, wi. So, m prè. Ou prè pou sipriz la? Depi se ou menm cheri. Èske w ap kontan? So, so, m panse a 99 pousan so, m wè ou kontan cheri. E si w ap kontan de sipriz sa ke m pral fè w la, se yon sipriz ke w ap kontan, m ap kontan, e ou ka fè yon bizou pou madanm ou? Oh, a plezi cheri. Yeah. Je suis enceinte. Kèt! Oh! Sa ye cheri? Ou ansent cheri. Cheri! Ou ansent?